Ki kòb andeyò a? Lage men m! Manman Dachou pral fè wout granmoun wi. Poukisa la? En en, ou te vin pran piyay? Epi mwen m pa en piyay tande. E depi yo pa poze, tout fanmiy lan ap pase. Se Azoubi ki la. Bon konn bon, bon konn sa ki Azoubi a pitanm. Wi monchè, paske jan bagay la ye la menn fòk nou touye manman tou. Fòk manman. Touye? Kòman touye a? Wè menm mayo mwen ki fè sot tonbe sou mwen. Kòman touye a? Poko, sis, kilè w gentan rive la? Kòman sa kilè m gentan rive la? M poko manje pou mwen jis lòt bò a epi w gentan rive la jiskaske sa w tande a e pa sa tande. Sa m tande a pa sa, kisa l ye? Gade, Azoubi, m ap rele w aprè tande. M ap rele w aprè. Oh, se sa k fè ou kite legliz la pou te ka al nan zen malfektè. M kite legliz la, m pa chite pou sa. Ou pa chite pou sa. Non, m jis fè kèk tan m pa legliz. M jis fè kèk tan m pa legliz, sa pa vle di m chite pou sa, kòman malfektè a. Ou konn a ou pran pou malfektè tou. E pa e touye m tande, e de touye m wè w pale la. Se pa mwen k ap touye a non sista. Se pa ou k ap touye. Sa ka Azoubi m ap pale m tande pral touye moun mwen menm. Mwen menm. Kilè m t ap gen kè m ta nan rantre nan bagay konsa mwen menm. Hey! Wè kisa m ap fè? M prale. Non m pa nan bagay sa. Sa Azoubi k rele m la wi Azoubi m pa nan bagay sa. Gade menm. Nenpòt sa k rive w sa pa gade m. Non m pa nan bagay sa. Si m ap fè 2 jou kriye m fè 2 jou kriye m fini. Manje a santi bon. An nou kite sa non. Kounye a e koze e manje w ap manje an nou kite sa tande. Tout moun konnen ki moun ou ye. Manje w devan manje w baz ou pa konn moun menm. Oh manje l ye wi. Sa kwit pa kanpe. Ok. Mezanmi. Li sista li vann mwen non mezanmi. M pral karese mezanmi, m pral karese tèt li mezanmi. Li pa di moun nan kesyon bay sa non mezanmi. Si m fè kèk jou m bay legliz vre wi. Fò m panse a sa mezanmi men avan m tounen legliz fòk Azoubi fè kou sa kanmenm. Paske si pa elimine, si pa elimine tèt la. Non bon fòk tèt la elimine kanmenm bay se manman k kanpe m wè manman pa vle bay sa vag menm fòk fòk azoubi ale byen lwen pou elimine manman bagay sa pap pase konsa menm oh mezanmi banm manje ti manje a sou koze a mezanmi mezanmi si sa tounen koze sa jezi humm antouka. Oh, kisa m santi pase dèyè mwen sa? Oh, sa kap pase m konsa? Genlè m pa wè. Anmwey! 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 Oh, demwazèl! Zonbi, zonbi! Oh, genlè w fou, kòman zonbi a? Yon demwazèl ki te mouri sou katye a mwen pase m wè zonbi l. Oh, kòman w fè konnen Dachou mouri? Ebyen, depi yo pa wè l, konnen l mouri. A sonje, m konnen w avèk demwazèl la wi. Wi, e zanmi m li te ye wi. Oh, m twouve sa dwòl wi. Èske w wè zonbi Dachou a ki bò w? Wi, wi, m ale, m ale, m pa ka rete. Ah! Gen yon bagay demwazèl la di m la ki fè m doute anpil wi. Fòk nou mennen ankèt pou nou konnen si l pa konplis nan disparisyon Dachou a. Enben, n ap gade pou nou wè. Sa ki fèm nan lap relem nan lè sa mesye. Alo baz la kòman w ye anfòm? Loulou pwoblèm pwoblèm. Oh sa w gen konsa? Zonbi a lage nan kòm wi. Oh! Yè mwen soti zonbi an fèm wèl. Epi w pa rele Azoubi pou Azoubi al chofe bagay yo plis pou w toujou? Ah jan bagay la ye la map mouri wi. Ah pa di sa non pa di sa. Tout sa Azoubi fè mwen toujou wè zonbi a. Hey! Nou resi pran. Sa w di m la? Eske ou ka gen yon moun ki pou edem silvouplè paske bagay la kòmanse twòp Ah mwen si te pou mwen menm koze sa m pap antre ladan si se pou mwen m pap antre pi fon nan koze sa paske jan w pale la bagay la make 100 non si te pou mwen menm ou pa bezwen menm konte sou mwen mwen m retire m lave menm nan koze sa jan bagay la ye la mwen menm non chèche solisyon pou li mwen menm m pap ede w baz m ale m ale m ale oh tande koze. Yo lage zonbi nan kò Dina. Hey! Mwen m pap antre kòm nan koze sa ankò menm. Bay sista m te gintan pale m depi lè sista m te kenbe m tap pale avèk Azoubi a m te dwe stop. Mezanmi! Depi w tande yo lage zonbi nan kò Dina bon bagay la konplike. Bagay la konplike. Mwen menm papa humm. Bon m pral tou bloke la m pa nan koze moun konsa ankò menm. Depi w tande pawòl zonbi mwen menm humm. M pa ladan papa humm.